Nan yon ti match amikal lapolis te genyen ak Fantom 509 nan dat ki te 5 fevriye 2021 an, match sa a li te fini 5 a 1. Yon polisye ki fè pati de team SWAT te tonbe sou wout Kanapevè a, e non sèlman sa tou 4 Fantom te tonbe ak youn ki nan bitasyon dcpj jiskaprezan k ap bay detay. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen jounen jodi a la, kòm nou konnen, menm labib di l, kriye avèk moun k ap kriye e rejwi avèk moun k ap rejwi. DG pnh la mete ansanm avèk yon pakèt lòt wo grade andedan lapolis la t al rann vizit avèk fanmi Ronsard ki se polisye ki te tonbe anba bal Fantom 509 yo. Se avèk anpil tristès, ak anpil dlo nan je, paske lè fanmi e sòlda sa wè moun yo ki debake lakay yo franchman pat gen kote pou yo te met kò yo pou tèlman bagay sa te sakaje yo. Medam, matmwazèl e mesye, fas avèk sikonstans sa, DG pnh la fè yon gwo deklarasyon. E deklarasyon sa, se pa bagay ki piti menm, paske nou sonje deklarasyon chèf la kote l te di yon chèf pa jwèt, ebyen pou listwa e pou laverite, DG pnh la repoze yon lòt gwo aksyon ankò. Anpil kesyon ap poze pou di kisa k pral fèt aprè sòlda sa fin tonbe. Ebyen, m pral ba w detay yo wi, rete la pa deplase. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, sa se yon bon nouvèl pou moun nan depatman Sant. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, kòm nou konnen prezidan li menm, li t ap fè yon pakèt gwo travay nan depatman Sant, pli presizeman nan zòn Ench, m pa kache di w, aksyon sa a fè moun Sen Rafayèl pa gen kote pou yo met kò yo, prezidan Jovenel Moïse pa gen kote pou l met mèsi pou tèlman moun yo kontan travay sa ki fèt nan zòn nan, puiske yo konn ap travèse sou pon pou yo ale lopital, lè lapli tonbe yo pa kapab, donk moun yo konn rete mouri. E lè dlo desann, dlo a ravaje jaden yo, pote ale tout sa ke yo te posede. M pral fè w wè kijan wout sa ye e kijan moun yo yo menm yo t ap temwanye e remèsye Bondye avèk Prezidan Jovenel Moïse ki fè travay sa. Rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, m pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like. Mèsi paske w pataje. E mèsi tou paske w abone ansanm avèk chanèl la, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Medam, matmwazèl e mesye, ti ensolit nou genyen jounen jodi a, jis avan nou antre nan detay yo, ebyen, jan n ap gade la, sa se yon ti lokalite nan Filipin, ebyen, tribi sa rele Igorot, donk lè ke moun yo mouri sa yo fè, yo pa antere yo anba tè, men yo sispandi sèkèy la nan yon falèz, yo pase anpil ane konsa ansanm avè l, pou yo kapab, pou lespri moun sa ka toujou pwòch yo, e non sèlman sa tou, pou yo kapab viv ansanm avè l, e non sèlman sa tou, kote bagay la pi difisil, sè ke pou yo rete kwè ke kò moun sa li menm li an sekirite, ebyen se nan falèz sa yo mete sèkèy yo, epi tanzantan e yo al vizite, yo konnen espri moun nan la, e kò moun nan li menm li an tout sekirite. Se konsa yo antere moun nan tribi Igorot ki nan peyi Filipin. Donk, jan ke nou te anonse w, medam, matmwazèl e mesye, aprè lapolis li menm te fin fè fas kare ansanm avèk Fantom 509, ebyen depi jou sa a, m pa kache di w tout zonbi antre nan bitasyon yo, pa gen zonbi k ap flannen ankò. Donk, yo te pase sou wout Dèlma, yo boule yon pakèt machin, ebyen lapolis li menm ta pral toke kòn ansanm avè l, se sou wout Kanapevè a, kote yon sòlda ki fè pati de Team SWAT te arive pèdi lavi l nan batay sa. Medam, matmwazèl e mesye, se pa t ti bagay piti ki te genyen, e se sa k ta pral fè ke ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, pran lapoud deskanpèt, lage pye l, chape poul li, tonbe an Repiblik Dominikèn, e rapidman, donk, direktè rnddh la ta pral ekri pou fè konnen piga kite Youri vini, paske s on kesyon de politik k ap regle nan peyi Dayiti. Donk, se swit avèk sòlda yo te pran pou Fantom 509 yo, ki nan dcpj li menm, ou konnen, zonbi goute sèl, li pa mande rete. Donk, ondire yo bay misye sèl, yo bay grenn zonbi sa sèl, ki se yon polisye 25èm pwomosyon ki gen 33 zan, k ap pran ti sèl andedan dcpj, ki pale tout koze ki fò lapolis li menm te kapab lage avi de rechèch dèyè Youri Chevry. Donk, jounen jodi a menm, ebyen, DG pnh la avèk twoup li, avèk yon pakèt lòt wo grade andedan lapolis, jan n ap gade foto yo la a, donk yo te deside. al rann fanmi an vizit paske yo konnen fanmi an li menm l ap bezwen sipò yo. Sèt, se yon sòlda ki tonbe sa ap fè yo mal paske se nan sen yo, men fanmi an li menm li pèdi plis paske yo pèdi yon papa, yo pèdi yon frè, yo pèdi yon èt ki si chè pou yo paske n ap gade ke sòlda sa li menm li te gen 2 pitit e nou kapab gade ke l te kite yon bebe. Se pa yon bagay ki piti paske manman sa ki pral leve 2 timoun san papa, donk se pa ti bagay piti. Men sa pa pase sèlman nan peyi Dayiti, li konn fèt nan nenpòt gwo gwo peyi, kit se Lèzetazini, kit se Kanada. Donk yon sòlda konn al nan lagè epi li pa retounen. Men retounen l pa retounen an, fanmi an li menm li pa tonbe plat atè puiske Leta li menm li kanpe ansanm avèk fanmi an e non sèlman sa tou, gon bon ti sòm ki rezève pou ou. Donk an se sans, se vre ke moun nan an swa, lajan pa vo l, paske se li k travay pou fè lajan. Men lè ke moun sa li menm li pèdi lavi l nan batay pou sekirite peyi a, pou pwoteje nasyon an, donk se yon gran gran ewo ke moun sa li menm li ye. Donk sòlda tonbe, donk an se sans lapolis li menm li ale kote fanmi an pou l pwouve yo e pou l pwomèt yo ke l ap toujou kanpe ansanm avè yo, e non sèlman sa tou, e gouvènman peyi a li menm l ap kanpe ansanm avè yo, e m pa kache di w, Léon Charles fè yon gwo deklarasyon paske li deklare ke polisye sa li menm l ap jwenn jistis li. Donk an se sans nou pa konn kòman DG a li menm li pral fè, ki travay ke l pral fè, ki taktik ke l pral mete deyò pou ke sòlda li a ka jwenn jistis, men de tout fason li deklare yo ap jwenn jistis yo. Donk mèdam, matmwazèl e mèsye se konsa dosye a t ap pase kay fanmi sòlda sa li menm ki te tonbe anba bal bandi Fantom 509. Lòt enfòmasyon ki trè trè enpòtan, mèdam, matmwazèl e mèsye, jan n ap gade la, la se twonson wout Ench Sen Rafayèl la ki pa reprezante yon pwoblèm pou frè n ak sè nou k ap viv nan zòn sila. Konstriksyon pon dalo, lekòl, kiraj rivyè elatriye se travay sa yo administrasyon Moïse la reyalize nan depatman Sant peyi a nan lide pou amelyore kondisyon lavi pèp sila, sitou sa k ap viv nan vil pwovens yo. Medam, matmwazèl e mesye, donk se pa ti travay piti jan n ap gade la. Bon, gon ti kòmantè nou ta renmen fè, men jistavan nou fè sa, paske se trè trè enpòtan, m ap envite w gade videyo sa jiska lafen e byen tande kisa moun nan zòn nan ap di puiske yo t ap tann bagay sa depi trè trè lontan e yo te vrèman nan soufrans avèk pwoblèm wout dlo k ap desann nan. Ann swiv. Administrasyon Moïse Jouthe la vanse ak plizyè chantye enfrastrikti nan depatman Sant peyi a. Konstriksyon wout Ench Sen Rafayèl la prèske rive nan bout li. Asfalt deja poze sou wout la soti Ench rive Piyon e travay yo ap rapouswiv. Wout tou nèf sa respekte tout sa yon wout dwe genyen pou evite aksidan sikilasyon. Nan sèten kote, teknisyen yo konstwi fose masone ak gabyon pou pwoteje bèl enfrastrikti sa a. La a nou o nivo pon sou ravin Kayiman ak pon Koladè. Moun katye Lajenn ak Bwowòk sonje move eksperyans yo te konn viv lè wout Ench Sen Rafayèl potko fèt. Depi wè dlo a desann, se lè dlo a fin bese epi se lè sa nou ka, se nou konn pouse machin met deyò. Tout kote wè bannann sa yo la, lè dlo a desann li konn kraze tout bannann, kraze jaden nèt. Men kankou moman sa la vin pa gen sa kounya wa konprann. Mizè nou konn pase labou, lè nou te konn pase machin kole, gen de lè la ou dòmi fè nenpòt de 3 jou la, yo pa ka pase, nou menm menm lè nou sot fè ka nou sot Tomasik ou rive bèt an nou, n ap pase anba nan twou a la, nou pè, wout yo prèt a, ou prèt a vide anba nan falèz, machin menm se vire pou machin pa vide w anba, nan de lapli machin pa pase depi anlè a, epi ou wè lin machin nan de bò, si w pa veye w machin nan vin moute sou ou, y ap glise. Pa gen wout, timoun ap al lekòl se danje ye, moun ap rele anmwe nou pat gen wout. Pa ka gen devlopman san konstriksyon wout, se sa chèf leta a kwè. L ap kontinye pote pwojè yo tout kote anndan peyi a pou satisfè atant popilasyon an. Di prezidan an mèsi pou wout la l fè nou jwenn epi tou sa k pou pale l mal yo pale l mal men sa k pou pale l byen tou yo pale l byen. Nou satisfè de sa. Sou kote reyalizasyon wout Ench Sen Rafayèl, yon pon ki mezire anviwon 68 mèt ap konstwi sou rivyè Gwayamouk, vil Ench. Chantye sa a avanse a 70 pousan. Li ta dwe fini an 2 mwa, daprè enjenyè responsab la. Konstriksyon yon biwo pwoteksyon animal ak vejetal demare tou nan Papay, yon pwojè Direksyon depatmantal agrikòl Sant. Nan komin Mayisad, gouvènman ap konstwi 2 gwo pon, Youn ki mezire 63 pye ap fèt sou rivyè Rio Frio ak lòt la sou Pas Bonbon. Konstriksyon 2 pami 3 dalo deja acheve sou Pas Naran. Rivyè sa a te konn bay moun Mayisad anpil pwoblèm nan sezon lapli, daprè majistra Hubert Duchesne. Sa vle di nou te konn rankontre anpil difikilte pou moun ki malad, yo ban nou lopital de referans ki se Hinche, nou pa kapab ale. Ou kapab wè la rivyè sa la se gras a prezidan Jovenel ki te vini la, ki wè rivyè a te pran tout lari a. Ou kapab wè bò ponp lan se la rivyè a te ye, e nou i fè yon kiraj ladan l la ki koute omwen 16 milyon de goud, li fè kounya la ou wè rivyè a vin gen ali sa, kounya se la ye. Nou kapab di Mayisad se premye fwa Mayisad benefisye e nan yon gouvèneman konsa. Nou benefisye 3 gran pon, sa se pa ti bagay. Ou konprann, la yon pon de 63 mèt, sa se kèlke choz. Lè fini nou benefisye ankò yon lòt pon ankò, e sou Pas Bonbon, vini nou gen 5 dalo, plis 5 piti dalo ki fèt ankò, sa vle di nou kapab di Mayisad nou benefisye sitou pou gouvèneman sa pandan 4 an sa la. Alòske, nan sèk Alasous, administrasyon Moïse Jouthe la konstwi lise Alexandre Pétion ak lise Sténio Vincent epi l elektrifye komin Sèk Alasous ki potko janm wè kouran elektrik depi 1919. Ansanm pwojè sa yo se rezilta angajman Prezidan Jovenel Moïse te pran devan moun depatman Sant peyi a pandan kanpay elektoral. Donk, se konsa e travay la ye e nou wè gen pwogrè k ap fèt e nou bat bravo pou prezidan Jovenel Moïse puiske si yon ti bagay konsa fèt nan chak komin, nan chak depatman, donk kanmenm n ap kòmanse dekole paske nou konnen bagay piti pa vle di chich pou sa. Men gon lòt bagay tou, men gon lòt pwen medam, matmwazèl e mesye, fòk ou konprann byen. Jounen jodi a, se pa ta dwe prezidan non pou t ap deplase an pèsòn pou al fè yon twonson wout nan yon lokalite. Kote majistra yo, ki wòl yo? Kote depite yo, kote senatè yo, ki wòl yo? Donk jounen jodi a nou kapab remake prezidan gon pakèt bagay y ap fè, dosye kouran, dosye wout, dosye sesi, dosye sela, enstale ponp nan plizyè lokalite pou ke moun kapab jwenn dlo nan vil pwovens yo. Men kote majistra yo? Men gon bagay tou pou nou remake, se paske yo tèlman pa fè nou konfyans, se paske nou tèlman vòlè, jounen jodi a ou te kapab remèt majistra lajan yo di l men fè wout la. Men it yo tèlman konnen se chimen kwochi ou pral fè avè l, yo oblije kanpe la pou ke sa rive reyalize. Men kilè n ap fè peyi? Èske nou toujou bezwen yon chèf ki pou kanpe la, ki ap di fè sesi, fè sela, pou ke nou arive fè yon travay k ap itil nou, k ap itil fanmi nou, k ap itil kominote nou, kote ke n ap viv la? Sa pa fè sans. Donk, èske w te ka konprann, donk, èske w konprann menm minis travo piblik sa ki akonpli travay sa, li te la depi byen avan, men poukisa lè travay sa yo ap fèt nan vil pwovens lan, ou pa wè tout chalè sa yo? Donk, nèg yo bezwen yon chèf, yon prezidan ki pou deplase an pèsòn pou sa fèt. Donk, sa s on wont. Wi, sa s on wont puiske ou se majistra, se nòmal pou ke tout moun nan zòn nan, pou prezidan fè w kredi a, pou yo remèt on kòb pou devlope zòn ou an. Donk, ou s on gwo teknisyen nan peyi a nan elektrisite, se nòmal pou yo ba ou kòb pou al achte materyèl pou vin fè on travay. E sa k fè w wè Duvalier? M pa t fèt sou tan an, men lè m ap gade istwa yo, se vre ke Duvalier se te yon diktatè, men anpil nan nou Ayisyen nou poko prè pou demokrasi. Sa k fè m ka di nou poko prè pou demokrasi? Duvalier rele yon enjenyè pou l fè yon pon pou li. Li mande l nan konbyen jou, nan konbyen mwa, nan konbyen ane w ap ban m pon sa a? Enjenyè a di, Mesye le Prezidan, m ap ba ou l nan 3 mwa. Pa gen pwoblèm 3 mwa. Ebyen, yo mande w tout sa ou gen bezwen pou fè l. Yo ba w tout. E non sèlman sa tou, lè ke ou fin ba w tout, prezidan li menm li di kòm ou te di m 3 mwa, enben bon m met 2 mwa sou li, fè 5 mwa. Sa vle di ou gen kont tan devan w pou layite kò w pou fè travay la bay. Ebyen, lè 5 mwa sa rive, travay la pa fin fèt, oubyen l fin fèt, li fè l, ou blanchi anpe nan kòb la epi travay la pa fèt nòmal puiske gon kantite kòb ou te mande yo ba ou l e non sèlman sa tou, yo peye w lajan pou fè travay la. Donk, lè travay sa mal fèt, ebyen m pa kache di w, se nòmal pou yo pran nou pou ti vòlè, pou ti visye. Donk, kòman w te ka konprann jounen jodi a, pou se prezidan k ap deplase an pèsòn pou al fè tèl ti travay nan tèl zòn, pou al fè tèl ti travay nan tèl zòn? Ou se majistra yon komin, ou konnen moun yo se plante yo plante, se agrikilti yo fè, se nòmal pou tcheke traktè, se nòmal pou tcheke yon pakèt lòt materyèl k ap fasilite yo fè jaden an pi vit, pi byen tou. Donk, pou mete sou plas, se nòmal ou konnen yo ap bezwen dlo lè pa gen lapli pou yo wouze. Donk, se nòmal pou fè dè entèvansyon pou ke w jwenn ponp pou enstale nan zòn nan, pou ke ou kapab fè de travay pou ke moun yo yo menm, yo ka viv pi alèz, pou ke agrikilti la nan zòn nan kapab avanse. Men jounen jodi a, se prezidan ki pou ap fè sesi, fè sela. Ebyen se sa k fè w wè gon ekip moun nou genyen andedan paleman an, tankou azèk, kazèk, majistra, moun sa yo nou pa konn pou kisa yo te sipoze la. Donk, an se sans, gen de posiblite. Swa Leta li menm li chwazi pran tout pouvwa l nan men l li fè travay li, oubyen nan chak depatman yo mete yon gouvènè. Sa vle di, ou konnen tèl zòn li menm degaje w pou devlope. Lè konsa tout moun p ap rete, Prezidan! Prezidan! Imajine w pou bò lakay ou sal, pou yon komin sikre pase sa m pa konnen, pou y ap rele prezidan gade ki valè fatra prezidan k manje yo? Li k mete yo? Non, se pa li! Men an se sans, dirijan ki pi pre lakay nou yo, donk fòk nou manyen redi zòrèy yo. Ou pa ka majistra Gonayiv, ou pa ka majistra Jeremi epi tout jounen kote w rete se Pòtoprens. Kote komin ou an ye? Kiyès ki te vote w? Èske se moun Pòtoprens? Men nou kite yo, nou bliye yo, nou tout vin gonfle nan Pòtoprens, vin fè politik sal. Donk, an se sans, n ap toujou tonbe nan vòlè. Paske lè ke moun ki te vote w la, pa bliye, peyizan li menm, lè w wè l chwazi vote w, se paske l fè w konfyans. E konfyans sa, si w te ka bat pou w pa janm vyole l, haa, m pa kache di w, ou t ap sèl kòk chante nan kanton an. Puiske yo te vote w yon premyè fwa, yo wè ki valè travay ou fè, kijan ou ede yo, e yo gen larekonesans tou. Donk, epi, lè ke eleksyon pwochen ou chwazi poze kandida pou depite, se nòmal yo ap vote w paske yo konnen w ap vin avèk de nouvo bagay andedan komin nan. Donk, medam, matmwazèl e mesye, se konsa travay yo fèt, ensi de swit. Men, lè w fin, yo fin vote w nan zòn pa w la epi w just, m pa konn kisa k pran w, ou vole w tonbe nan Pòtoprens, enben se nòmal pou ke ou kontre avè des assassins, des voleurs k ap di w lè ou fè pou bidjè a, epi tou, lè se 10 li t ap koute, pase yon lòt zewo dèyè l fè l fè 100. Ou tande? Yo pase yon lòt zewo dèyè l fè l fè 100. Epi 10 yo pral ba yo, 100 yo pral ba yo a, 90 la, yo ap pran li non sèlman sa tou, nan 10 sa yo ba yo pou yo fè travay la, yo ap foure men ladan ankò wi. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab konprann e analize ki valè bèl travay k ap fèt nan plizyè vil pwovens andedan peyi a, zòn ke yo bliye depi trè trè lontan paske nou tout gonfle kò nou nan Pòtoprens, n ap fè malvèsasyon, 3 jou nou fè yon wout apre sa dlo pase, li kraze l paske pa janm gen kanalizasyon ki fèt tout bon vre. Donk se nòmal pou nou toujou nan kouri. Donk moun Site Solèy ap toujou inonde tout tan pa gen kanalizasyon ki fèt tout tan ke wout dlo k ap soti Petyonvil pase bò anbasad amerikèn nan, nou pa kanalize yo pou yo al tonbe kote yo dwe tonbe, pou nou sispann jete fatra nan tou rego, ebyen moun Site Solèy yo menm yo ap toujou nan plenyen lè lapli tonbe, puiske dlo ap toujou monte al anvayi yo anba. Donk, lòt pwen ki trè trè enpòtan tou, ann pran opozisyon an. Donk, nan tout lòt peyi, mwen toujou ap swiv, toujou gen opozisyon. Men opozisyon an li menm, li kritike e non sèlman sa tou, li pote ki sa ki enpòtan ki pou fèt, paske kritik li yo vin konstriktiv. Men nan peyi Dayiti, e pa, kòman pa Ayiti a sa l ye, opozisyon, je sais pas. Donk yo toujou ap di w, N ap redwi peyi a an sann, tout sa k kraze se sou kont prezidan an. Men, kisa w pote de pozitif? Ann pran pa egzanp, si chak ti bout travay sa yo ki t ap fèt, si tout lajan k ap envesti atè a pou kraze, pou peyi lòk, pou dis, pou dat, si opozisyon an li menm, li te itilize lajan sa, l ale nan nenpòt depatman, l di depatman sa, ban m devlope l, ban m moutre fòs mwen kisa m ka fè de pozitif. Donk, li kanpe, l envesti, l travay, li fè depatman sa tounen yon siti, ebyen tout lòt zòn yo, yo menm, yo t ap wè enterè yo nan opozisyon pou ke yo bay moun sa yo pouvwa, puiske yo wè gen de travay ki pozitif yo ap fè. E non sèlman sa tou, lè w fè jan de travay sa yo, ebyen pouvwa li menm, l ap vin gen yon chalè nan kò l ki pi plis pou l pouse, pou l travay, pou l devlope peyi a tou. Konsa tou yo tou de te ka chwazi mete tèt yo ansanm nan kote ki pozitif pou ke yo kapab avanse ansanm avèk peyi a. Se vre ke gen de bagay m ap di, ou ka pa mache nan lojik mwen, men ou pa ka kritike m pou opinyon m, e fò w respekte opinyon m tou. Donk, se demokrasi, ou menm ou ka chwazi pou, ou ka chwazi kont. Men, lè ke n ap fè yon bagay k ap bon pou peyi a, k ap ede peyi a avanse, donk fòk nou mete lahèn de kote. Byen ke an Ayiti nou pa fè politik, donk paske hèn nan tèlman fò nan nou, franchman politik la vin chanje an lahèn. Wi, se sa. Donk tolerans pa genyen l ankò. E non sèlman sa tou, inyon an sa pa egziste ankò. Nou plis gen fòs pou nou kraze, men fòs ki pou fè nou travay la, sa li menm, li pa egziste pou nou. Medam, matmwazèl e mesye, jistavan m ale, m pral rakonte w yon ti istwa. Se te sourit ak chat men n ap ranplase l avèk 2 pèsonaj pa bò isit. Ebyen, chat la li menm, nou kapab di, kiyès ki fè, ki bat kò l plis anndan peyi, anndan peyi a? Bon, wè. An nou pran Mèt André Michel kòm chat la, epi sourit la li menm, se prezidan Jovenel Moïse. Yon jou, sourit li menm t ap fè patwouy li, ap mache chèche pou l wè si l te ka jwenn manje pou l manje. Epi, men l toujou ap pase nan kizin nan, apre lè kizinyèz la soti. Men chat la li menm ki t ap fè yon ti dòmi. Men sa k pase, te gen yon kivèt ki te gen kleren ki t atè a. Ti sourit la nan bat kò l, ebyen, li sot tonbe andedan kivèt kleren an. Ti sourit gouye kò l, li gouye kò l, li gouye kò l, li gouye kò l! Anyen pa ka fèt pou li. Alafen, chat leve tèt li te nan dòmi, di, O! M fout resi pran w la a. Jan w bat kò w? Li di, Mèt André Michel, frè pa m, tanpri, ban m men, ede m soti. Men kou m fin soti, m pwomèt ou, w ap manje m. Ou mèt manje m. Depi w fin mete m atè sèlman, epi ou mèt manje m. Kounye a l di, a m pa kwè w. Prezidan Jovenel Moïse di, a, ou mèt ale, ou mèt fè sa, pa gen pwoblèm. Epi, Mèt André Michel foure pat nan kleren an epi l pran prezidan l mete atè. Li sèlman fin mete l atè epi l floup! Antre nan ti tou l. Mèt André Michel di, Sa w fè la nèg? Apa w fin pwomèt mwen m ap manje w epi m sèlman fin mete w atè epi w antre? Ou pa respekte pawòl ou? Kounye a prezidan di, Kisa pou te manje m? Ou pa t wè depi lè m t ap pale ansanm avè w la se te pawòl tafyè m t ap ba ou? Medam, matmwazèl e mesye, ebyen se yon ti kout pye yo te ban mwen, m te vin tonbe bò isit la pou m te rakonte w ti istwa sa. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w e ba w lavi.